Kòman nou ye, kòman nou ye zanmi m yo? M espere ke nou tout anfòm. Jis avan ke m kòmanse, m ap remèsye nou chak ki te kolabore ansanm avè m e ki toujou rete ansanm avè m, ki toujou rete k ap swiv mwen. E m di nou yon gran mèsi, nou menm tou ki deja e pataje e videyo m yo, nou menm ki fè yon zanmi, ki fè yon fanmi wè l, nan yon sans se sipòte ke ou sipòte mwen anplis. Alò nan sans sa a m di nou chak mèsi, m di nou tout mèsi e ki konn sipòte m e k ap sipòte m jiska mentenan. Rezon ki fè m fè ti videyo sa aswè a se paske mwen gen 3 kesyon pou m reponn, 3 kesyon byen espesyal, se kisa yo ye? E premyè kesyon an se ki avantaj ki genyen nan yon konfinman? Dezyèm kesyon an se ki dezavantaj ki genyen? E twazyèm kesyon an, kisa k ka rive apre 9 mwa, oudimwens ki konsekans ki ka genyen apre 9 mwa? E m kapab, m ap reponn premyè kesyon an, m ap di premyèman, e yon konfinman se yon mezi ki pran, yon mezi m kapab di de prekosyon ki pran swa nasyonal oubyen lokal, e avantaj li genyen nan sans sa, se paske mezi ki pran an se pou pwoteje swa yon popilasyon, swa yon kantite oudimwens yon gwoup de moun. Avantaj sa se pou ou kapab pa pyeje, lè m di pa pyeje, se pou ou pa kontamine oudimwens si ta gen yon malè ki pandye, ou menm ki respekte règ konfinman an, lè sa ou menm ou p ap viktim nan sans sa, m kapab di avantaj li genyen an, se sa li ye. Pou m pase avèk dezyèm kesyon an, dezyèm kesyon an li te di ke ki dezavantaj ki genyen? Dezavantaj ki genyen an se paske lè genyen yon konfinman nan yon lokal oudimwens nan yon peyi, lè sa a fonksyonman yo, yo vin ralanti, lè sa a gen anpil aktivite ki vin kanpe, li vin pa bon pou popilasyon an, li vin pa bon pou peyi a an swa. Sa vle di ke lè w ap gade dezavantaj la, li patou, dezavantaj la, li gon fason ke li menm li rann lavi e popilasyon an enpe e diminye, li enpe ralanti, m kapab di fonksyonman yo, yo enpe bloke. Se nan sans sa ke, mwen menm, dezavantaj la, nou prezante l konsa. Pou n pase avèk twazyèm kesyon an, ki se te ki konsekans ki ka genyen apre 9 mwa, oudimwens, ki sa k ka rive apre 9 mwa? Bon, kesyon sa a m ka reponn li swa nasyonal oubyen entènasyonal oubyen m kapab di pèsonèl tou. Lè w ap gade si m ta vle reponn li entènasyonalman, m kapab di mondyalman, sa k ka rive apre 9 mwa, se kote ke w ap jwenn de moun ki te kòmanse avèk yon mwayen ekonomik, w ap jwenn moun sa a, li bese. Sa vle di ke, e yn fwa ke moun nan li menm li te kòmanse avèk yon aktivite ki t ap grandi, li te kòmanse avèk yon, m kapab di yon biznis, yn fwa ke yo vin prezante yon konfinman anfas li, lè sa a aktivite sa a l bloke, lè sa a m kapab di w, olye de avan moun sa a li oblije fè bak. Lè nou gade n ta di mondyalman tou, ou konnen l deja, tout mond la l konekte, sa vle di ke mwayen ekonomik mondyal la, li depan de chak grenn peyi ki sou tè a. Sa vle di, yn fwa ke gen konfinman, swa lokal, swa nasyonal, swa entènasyonal, lè sa a li vin pote yon andikap pou tout mond lan. Se nan sans sa a ke m ap di apre 9 mwa, ou pral jwenn kote ke gen anpil moun ki t ap travay, ki te deja gen yon mwayen ki te kòmanse elve men ki desann, w ap jwenn moun tou ki te gen pwojè ki ta pral kòmanse yon aktivite, moun sa a w ap jwenn li rete plat atè, se nan sans sa m kapab di konsekans yo, yo enpe di aprè 9 mwa, konsekans yo, m kapab di yo p ap dous pou kèlkeswa moun nan, pou kèlkeswa peyi a, pou kèlkeswa nasyon an. Alò, m ap di w mèsi difèt ke ou t ap. tande ti videyo a, ou t ap gade ti videyo a. Mwen di w mèsi, mwen renmen w anpil. N ap rankontre ankò nan yon lòt ti videyo kote ke w ap kontinye sipòte m. M ap mande w pou w pataje videyo an, fè plis moun wè l, epi kite yon kòmantè pou di nou sa w panse de ti videyo a. Mèsi chak grenn moun, a la pwochèn.